yon peyi ke ou pa ka menm planifye sou yon jounen, m pa wè kòman kounye la an 2015 mwen ka di kijan Ayiti ap ye nan 50 an, sa vle di an 2065? Non, m pa wè. M pa konn si gen moun gen boul kristal nan men yo ki kapab wè. Si w te mande m kijan mwen ta swete, m ta renmen pou Ayiti ta ye, men si m ap gade jan reyalite a ye la, non m pa wè. E paske sa k ta ka fè m ta ka di ke a mwen kwè dat sa petèt nou ka yon peyi an vwa de devlopman, e se sou 2 jenerasyon, 50 an nan 2 jenerasyon, fòk mwen te wè ke n ap bonifye antan ke peyi a chak jenerasyon. Malerezman, e pa sa ki fèt nan reyalite pa nou. Okontrè, nou pa gen okenn garanti renouvèlman jenerasyon yo ap pote Ayiti fè yon pa kalitatif ki pou ta pèmèt li pran wout devlopman. Okontrè, nou gen anpil enkyetid. Pa gen okenn kontwòl nan anyen. Sistèm edikasyon nou, li kraze nèt e pa genyen vrèman yon konsansis nasyonal ni yon pwojè pou rekonstwi l e se pa ledikasyon. Se la menm ke ou kapab renouvle e jenerasyon yo kòrèkteman, yo di ekipe yo pou yo kapab fè fas e relve tout defi k ap genyen yo, sitou metrize teknoloji yo. Se dat sa w ka bay Ayiti yon pèspektiv. Men si sa pa fèt, e menm nan sistèm ki egziste a, ou pa ka anwole kòrèkteman tout timoun, e n ap repwodui segregasyon e la, e nan sistèm edikatif lan, e tout timoun pa gen menm chans, nou toujou gen sistèm tami an k ap elimine timoun yo depi y ap antre nan lekòl. Anplis de sa, lajan ap elimine timoun yo nan lekòl, se yon sistèm ki kontwole pa lajan, e pa gen egalite de chans, e anplis de sa tou, menm ladan li, gen plizyè lòt fason ankò ke gen depèdisyon, finalman sa k fin rive yo lè yo resi rive yon kote yo ta ka di apre 14 an lekòl, 4 an pa egzanp nan yon inivèsite, nan yon fakilte, ki ta gen 18 an de skolarite, ki ta sipoze de moun ki ta kapab ede peyi yo, men kisa n ap konstate? Laplipa di tan, se katastwòf. Mwen rele sa yon jenosid ki ap fèt sou jenès ayisyèn nan.